Hello mes amours, sa vle di 250 goud pa ka fè yon ti resèt zuzu? Ebyen, men m gen 250 goud nan men m la. M pral fè yon resèt ekstraòdinè ansanm avè m. Ann al nan mache ansanm avè m pou m ka al achte engredyan pou n ka fè bèl resèt sa. Let's go! Ban mwen 20 dola ban mwen. M pa di w konsa pa vann pou li, pa ka Bonjou, ou vann hotdog an detay? Wi bebe. Vann mwen 3 hotdog. E pa dòmi nou t al dòmi nan mache a mes amours. Lè mwen rive lakay mwen mes amours, mwen te pran hotdog yo, mwen te mete sitwon ladan yo ok, mwen te mete l nan dlo. Epi aprè sa, mwen pral kale bannann yo, gade byen sa m pral fè avè l mes amours. Pou m byen di nou, mwen te oblije achte 5 hotdog pou 100 goud paske li plis nan avantaj mwen, se sa k fè nou wè li plis. Aprè sa, mwen rale yon graj mes amours, Mwen graje bannann nan nan pati ki pi gwo a. Se konsa li te sòti. Aprè sa mes amours, mwen rale hotdog la. Hotdog la li menm mwen rale l, mwen graje l nan pati ki pi piti a paske mwen te bezwen l pi piti. Ok mes amours, aprè sa mes amours, mwen pran bannann nan mwen mete ti sèl sou li pou mwen byen melanje l. Ok, aprè sa mwen rale yon sachè, ok. Mwen mete yon ti lwil sou li, epi mwen byen melanje l, mwen byen pase lwil la sou li. Aprè sa mes amours, mwen pral rale bannann graje m nan, ok, m ap etale l sou li, epi m ap pran hotdog mwen te graje a, ok, m ap mete l nan mitan l mes amours. Epi aprè sa, mwen pral ranmase yo. Gade byen jan m pral fè l la mes amours, ok, pou n ka fè l menm jan.